fè a la, m ka fout vann ou nan zòn nan. Dede, ou vann mwen nan zòn nan. Pou lanmò tou. Pou lanmò tou. M pa ka granmoun lakay mwen, m vin fè yon bagay, pou lè pou m al mache lakay ou, m a di w sa ke m tchwe entèl, m leve entèl. Yo, m pa nan kaka avè w, papa. Ou konnen mwen, ou konnen mwen, m pa nan kaka. Jou wè m dedouble, m dedouble. E pa gon bagay m pa fè. Men, ok. Tonnè kraze m, m leve men m anlè. M mete jenou m tè. Devan sent solèy, devan lesen. Goloray, ou gen avè m. Ou gen avè m. Ah, se ou menm ki tchwe, se ou menm ki tchwe manbo a? Mwen ki tchwe l wi, sa ki gen? Ok. Goloray, ou gen avè m. Ou bezwen mikwo? Ou gen avè m. On mikwo bezwen? Goloray, ou gen avè m. Ah, se yon mikwo bezwen? Mache di tout moun nan zòn nan, mwen ki tchwe manbo a. Goloray, ou gen avè m. Wi, m gen avè m. Gason. Gason Andre. Ayayay. Ok. Ok. Gade kaka mesye. M pa ka fout granmoun lakay mwen, m fout, m tchwe yon moun, m fin tchwe yon moun pou m ap mache di men moun m tchwe. Talon kaka. Lò se mennen la granmoun nan, m ap fout mache bay tout moun kout nan zòn. Mwen menm kolo ay kaka tout bèt wi, bèt nwa wi. Oh Johnny A bon tèt atè menn. Avan map pale la menn. Oh bon al jwe boul la menn. Oh avan yè menn, avan yè map tann ou pou n al jwe boul la m ba ou menn, sa pase. Pale non menn. Sa pase menn. Kot ti fanm nan menn, ou bal bo ti fanm nan? Oh sa pase menn. Sa map pale avè w ou pa ka reponn menn. Ala tèt ou atè menn. Bon al bo ti fanm nan tale menn. Bon al bo ti fanm nan tale. Ebyen ok, m al sa misye fini papa. Ay, nèg kraze. Mwen menm Golo wè jan m konnen m pa jwe, jan m konnen m pa jwe, pou gon timoun, ou di al achte yon bagay pou ou, li panse l se yon moun serye li ye. O wi, o li pa jwe boul. Apa m fout, ou fout nan men m kounya. W a kitan jwe boul avè m. Lòt semèn nan entèdi pou m wè bon travay. Woy! M pa ka konprann bagay sa yo. Chak bagay m fè Dene konnen. Dene kraze. M touye Jak, Dene konnen. M touye Ti Jòslin, Dene konnen. Dene sanble gon antèn nan zòn nan. Wi, Dene gen antèn nan zòn nan. Tout e kraze m. Mwen renmen gwo lòy kaka tou bèl. Jan m konnen m malfektè, jan m konnen m se lougawou mesye. Jan m konnen moun sa ki ka bay Dene antèn nan m a fout tchwe l. Tout e kraze m a fout tchwe kaka. Ayayayayayay Dene sanble gen pwen. Dene gen pwen. Gade lòt jou la, m pran nonm ti vakabon an. Dene konnen mesye. Dene, mesye oo, sa Dene gen avè l la mesye, fò n konnen. Ban m fò desann anba. Si m pa desann anba, m pa ka konnen kèk enfòmasyon. Ban m fò desann anba. Kraze. Mwen menm pou nou, wi. Wey, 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 wey! Hey! Bon, bon, sa sa gen la? Ayayay! Mwen menm wè ou di ay bòs la. Ou pa wè bòs nan menm? Ou pa wè gen bire nan menm, ou pa wè gen mato nan menm. Ou pa ka rele yo bòs la. Nou pa gen respè pou granmoun. Oh, ki mòd bagay sa m pa gen respè pou granmoun nan? M rele w bòs. Monchè, sa gen la gason? Kòman manman w ye? Li byen? Yo la, li toujou fè kafe a? Toujou fè kafe. Bon pen. Bon pen cheri, maten la m pa pou bèl ti bagay. M pa pou bèl ti bagay. Lè sa wè pou pitit mwen, ou son bon timoun. Ou son bon timoun. Monchè, gon bagay. Gon bagay k ap fèt nan zòn nan la. Monchè, on kabrit mare anlè mòn nan la. Men, depi w konnen timoun ou ye, ou ka konnen ki bò ti kabrit la fèt. Men se pou kiyès ki pran ti kabrit la? Avan yè, m te wè yon kabrit nan men Dene, li di konsa, achte l, achte l. Dele wi. Wi, nan men on nèg li di l achte l achte l. Woy! 700 dola l di, 700 dola. Gadon kaka mesye. Al kote misye talè, al kote misye talè. Gadon kaka mesye. Epi an Dele ka fè m aksyon sa yo? Li menm papa, li di konsa e kabrit pa l li achte l achte l, 700 dola. Ouch, gadon kout kouto Dele ban mwen. Ya ti kabrit mwen menm, kabrit la gra. Twa pitit li pral fè wi. E vre? Ouch, gadon kaka, gadon kaka. Dele, an Dele ki ban m gwosè kout kouto sa mesye. Men sa n ap fè. An prepare yon plan pou n al pran misye talè. Monchè. Ki plan n ap prepare la pou n al pran? Sa w di a pa move bagay non. Sa w di a pa move bagay. Monchè, n a gentan pale. Pa gen pwoblèm. Ou konnen timoun ou ye, gen bagay ou poko konnen, m pral achte yon ti sirèt pou ou, epi pou nou ka konn bagay. Pa gen pwoblèm. Mwen, m ap fè isi. Ok, gason. Pa gen pwoblèm, n a pale. Mesye, m manke lage pawòl la, mesye. Si m manje twòp kalalou, mesye. Lestomak mwen glise, mesye. Kounya la, m ta pral vann tèt mwen. Jan m konnen se yon gwo malfektè m ye nan zòn nan, mesye. Kounya m ta pral pale pawòl la konsa. M fout pase pa kabrit. An kaka. Woy, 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 woy! Kraze. Ay! Woy, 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 woy. Ay! Woy, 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 woy. Oh! Ou sezi wè bèt la? Ou wè bèt la, granmoun? Ha! Ou wè bèt la? Bèt la pa manyen frèt. Woy. Oh, oh. Ah, granmoun kaka. Ou wè m chita, m pè w. M pè w. E mwen kot pisans la wi. Mwen menm gwo loray kaka tout bèt wi. Ou bezwen ranse avèk gwo loray, hein? Ou bezwen ranse avèk gwo loray? Tout bagay ou fè ou konnen. Ebyen, ebyen rive sou mwen non. Ou konnen w annafè w ap dòmi sou sab. Anweyy! Ti Dene annafè l ap dòmi sou sab. Hein? Ou tèlman malfektè. Ou tèlman malfektè. Menm lakay ou pa ka dòmi. Gade, gade kounya nan lari w ap dòmi. Gwo loray. Gwo loray. Fèmen djòl, fèmen djòl, fèmen kap. Ou mete gwo kout pete. Gwo loray. Ou wè li? Si e pa t pou lamou Bondye, gwo loray, m t ap fout yon sèl kout blòk la, wi, gwo loray. Woy! M santi m rich, m santi m milyonè, m santi m bon nèg. Se nèg kraze m te ye, si m ta tchwe m ta gentan tchwe deja. Paske m kite ti malfektè an yon kote. Paske pa kite m. Lavi Ayiti. Bon, tèt nèg la voye m achte yon ti kleren, yon ti pen m pa ale. Paske m manje boul, gad kote nèg la mete m. Gen pou wè paran m ap chache m, yo pa ka jwenn mwen. Y ap fè tèt cho. Epi m mare la, bon wout. Moun ap pase pa ka wè m. Mesye, lavi sa. Depi moun voye w ale, ou ka plenn. Se yon ti kleren, yon ti pen, wi, Jezi. Yon kote nèg la rete. Paske e patnè m ou te ye, m pa ka di patnè m ou ye. Paske e patnè m ou te ye, sa m ta fout dan glo la. Mwen menm ki te patnè w la, wi. Mwen menm, wi. M ta, m ta, m ta, m ta, wi. Ta kisa? M ta, wi. Ou ta? M ta, m ta takinw. Sa t ap resevwa menm. M ta takinw. Sa t ap resevwa. Gwo loray ban m di w, wè li? M ap dòmi, m ap repoze m, paske m sot travay. M vyap m fout yon kout galon nan lestomak m. E apre? Wè se pa t pou lamou Bondye, de wòch yo m te fout pran la. M t ap fout vyap pou ou tou wi. Ale. M t ap fout vyap pou ou tou wi. E paske mwen m konn fè zanmi. E paske m konn fè zanmi, m pa konn trayi zanmi, ki fè m pa fout vyap pou ou gwo loray. M konn manje nan bòl ou. Jodi a, Chyen sal, chyen mouri, M te konn manje nan bòl, m te ka zanmi w. Chyen santi fò. Chyen santi pete. Gade yon santi kaka, yon santi wen, yon man foube konsa, l ap di mwen santi kaka. Gwo loray. Gade wi. Gwo loray, gwo loray. Wè li? Li chita menm kote avè w. Li chita menm kote avè w, gwo loray. Mouton ou pa ka fè m anyen. Sa k nan moulen, se pou granmèsi li ye. Wè li ban m di w. Tonton mete m yon kote. Menm manje. Menm yon ti dlo tonton pa ban m. Mwen lavi sa. Gwo loray, wè si m pa t zanmi w, m retounen di l ankò. M ta fout vyann. Loray kraze m, m mande Bondye pou 70, m mande Bondye pou 80. Dene ou pa ka fè m anyen. E pa ti kout bagay ou pa ban m la non, gwo loray. Bon e tchwe m t ap tchwe w. Wè, gwo loray, gwo loray. Paske m di w se pa tèm ou te ye. Paske se pa tèm ou te ye, se sa fè m pa tchwe w la. M te ka fout tchwe w la epi m monte w. Malfektè konn zanmi moun. Kòm mwen m pa malfektè, yo ban m non an, m reziye m kenbe l, m pa malfektè. Yo ban m don, yo pa ban m kè, se mwen k pou veye zo m avè l, ou se trèt o anmwey. Lè m mouri wa kale zonbi mwen, si w kapab, wa kale zonbi m, tande, si w kapab. Gwo loray ban m di w. Lè mwen menm wo gwo koulèv o. Lè mwen menm. Gwo koulèv, koulèv se ranpe koulèv konn ranpe. Koulèv mwen menm gwo koulèv wi. Se ranpe koulèv ranpe mwen menm se vole m vole mwen menm. Vole m vole. E mwen k pral fini an. Vole m vole. Mwen menm de de twa ke vole m vole tande. Si w ranse gwo loray m fout vole avè w m al mennen w nan mond envizib. M fout manje w, m manje vyann ou. Gwo loray, nou zanmi. M pa ka zanmi avè w. Nou zanmi mouchè. Kaka ou fè m nan ou p ap janm fè m kaka ou fè m nan ankò. Kaka ou te fè m nan ou pa janm fè m kaka ou te fè m nan ankò. Kisa m te jis m te blame w. Ou te blame m. Paske w konnen nan yon zòn m rete ou pa t dwe fè sa. Non m fin gran, m pa ka granmoun lakay mwen. Gon nouvèl m pran. M pa ka granmoun lakay mwen pou bezwen konn tout sa m ap fè. Gon nouvèl m pran men ban m di w, ou granmoun lakay ou byen di l ou granmoun lakay ou men e pa nan zòn kote m rete a. E pa nan zòn nan riyèl kote m rete a. Pa gon zòn, pa gon zòn nan bouk, nan bouk isit. Gwo loray pa kòmande non. Manti li kòmande li bouk anwo, li bouk anba, li bouk nan sid, li bouk nan lwès, se mwen gwo loray ki kòmande. Manti gwo loray. Ou gentan konnen gon towo t rete la, ou pat dwe fè sa. Tout sa yo e pou mwen. Èske m ka al lakay ou, nan zòn ou, epi m fè sa? Non paske m, sa fè mwen fè sa, paske m pa poko anyen, paske m poko pran fatra pou kaka, pou sangwen, pou manfouben. Sa fè wè m chwazi pase avè. Bon. Gwo loray, gon timoun k ap fè frekan avè m la. Machann kafe a. Pitit machann kafe a. Titè! Li frekan twòp. Ay! M te di fè, m te di fè kò, fè kè w kontan ou t ap fè, ou t ap fè chyen. Mezanmi, wè, wè, sa se ta bon ti ta via. Wè, wè, wè. Oh wè, sa se kè kontan. Nou pre yo. Ou konn kote l ap pase pou l al dòmi? Anba. Gwo loray. Gwo loray. Nou zanmi. Nou zanmi. Ey, ey, ey. Nou zanmi gwo loray. Gwo loray nou zanmi. Nou zanmi. Nou di zanmi. Ay. Ye. Ou fè kè kontan. Bon bagay ki pale la. M te ka, paske m konnen zanmi m ye. M te ka blo wi. M te ka blo. Piti a. Ou konprann? Ah, gwo loray n ap pale tande. N ap pale. Ok madame. Eh, lè pran m ap fè w konnen. Non. Ou pa ka pran misye? M bezwen. Ah, ok, ok. Gade yon kaka mesye. Sirèt, m ap gade la mwen. Sirèt, sirèt la ka bon. M swaf, lapli tonbe, solèy chèche m, poutan mete m on kote la. Men lavi sa, humm, yon timoun, ou wè sa w granmoun fè w pa anyen. Ou ka peye konsekans lan. Yon ti pen, yon ti kleren, ou ta voye m achte m pa anyen, ki mete m kote m ye la. M pa ka vire, m pa ka tounen. Li mare m yon kote, m pa konn kote m ye. Menm si fanmi an pa renmen m, Bondye, w a ba yon direksyon pou mwen pou m ka wè kote m ye.